Mamlad se pa kote pou moun ale non. Poukisa? Mamlad se vil ki gen plis fredi an Ayiti wi, menm marengwen met djakèt. Sa w di m la? Mamlad pa gen dlo non, moun yo benyen chak lè lapli tonbe. Depi tan an pare, tout timoun toutouni epi granmoun a boksè. Kay Mamlad yo tèlman kole, de pòt pa ka ouvè ansanm non. Si w ap ouvè pòt lakay ou, se vwazen an k pou fèmen pòt li wi. Sa misye gen la maten an? Mamlad pa gen machin, nenpòt kote ou prale se a pye wi. Fanm nan ansent li gen tranche, distans pou l rive lopital la, timoun nan gentan fèt li grandi. Moun sa yo pa gen telefòn, se de foto sèlman moun Mamlad fè nan vi yo wi, foto paspò avèk foto kat elektoral. Wi. Grangou a tèlman anpil lòt bò a, lè w monte yon kamyonèt, se tou achte yon sachè marinad pou chofè a, pou feblès pa fè l fè aksidan avè w. Alò ki gen isi mesye? Nèg Mamlad se nan tenis yo bwè dlo wi, y ap met akasan nan soulye epi y ap bwè dlo sikre nan bòt. Se vil ki gen plis moun ann Ayiti, bagay sa ka fè w endispoze, pou w ap mache nan lari a ou kwense tankou e lè kanaval wi. Lè w wè yon moun Mamlad resi fè yon ti manje lakay li, tout moun nan kay la al fè fotochout a asyèt la kenbe nan men yo kòm foto souvni.